Yo, Kama. Oh, Maestro. Sa k gen menm, frè m? M la, m poze m. Sa bay mango w ap manje, man. Anben, se sèl sa n ka manje nan peyi a. E sèl li peyi a ofri nou menm. Yo, frè m. Yo, gon bagay ki sot rive la bòdè, bòd. Yo, m sezi, man. Ay la. Gon videyo k ap fè it sou rezo a la, frè m. Ou poko wè l? Videyo kisa? Videyo ti dam sè levanjil la, man. Oh, oh. Yo, m pa kache di w, m bat kat ke lapwent, bòz. Oh, oh. Ou pran plezi w nan bagay sa tou, Maestro. Ou, kisa pou m fè, man? E mwen k lage videyo a deyò, man? Son ban m di w, man. Pou pwoblèm peyi a gen la, man. Pou sa nou ap andire la, n fokis sou pwoblèm ti zen, bay vi prive moun ki ap regle, man. Gen plis pwoblèm ke sa, wi, man. Si moun yo ap boule vivan, bandi yo k fin kraze Pòtoprens, talè la, ou pral tande yo vin pran andeyò. Yow! Mwen menm, leswa lè w wè m kouche, m pa ka anpè non menn lè mwen ap panse a jan de bagay sa yo. Èske w panse m pral nan fokis nan bat la alapwent sou ti sè legliz, sou sesi, sou sela, videyo Nid ki pran lari bay Mendel, sesi. Yow! M pa fokis sou bagay sa yo menn. Se panse m ap panse a peyi m ki fin fini menn. Dirijan yo la menn yo ap gade, yo p ap fè anyen non menn. Hein? Lè w wè yo pase sou vit tente yo la menn. Se pousyè yo ba nou wi menn. Se nou pou met tèt nou ansanm, se pou moman pou nou ap panse sou videyo Nid, sou sesi, sou sela. Moun nan li ta mennaj li, li fè videyo, sa e afè yo. Men afwa fò tande pou ap fokis sou zen moun, sou zen moun, nou pap janm avanse. Nou menm Ayisyen se sou sa n fokis. Sou zen, sou zen, sou zen, men kilè nou ap travay? Kilè nou ap travay, nou ap plante yon grenn mango? Wè, wè, pil, pil pye mango sa yo, sa gen 50 an, sa gen 60 an. Talè, yo pral pa ka bay mango ankò. Kounye a yo ap mouri. Èske n plante mango? Hein? Tout sa n plante, se pa zen n plante TikTok. TikTok vini pou l detwi nou, men nan peyi ki avanse yo, peyi ki fè TikTok yo, yo pa itilize l fasil yo menm. Monchè, konsèy m te ka ba ou, eseye fokis plis sou peyi a, eseye fokis plis sou travay ke w ap fokis sou zen, sou m tande laponyèt w ap, yow, sa p ap itil ou anyen menn. Wi peyi a fini menn. Son, se patnè m ou ye. Eseye fon efò gade pou wè kijan ou ka jere sa. M konnen Bondye met ti plezi sa fò n pran l. Men, plen lòt bagay pou n rezoud. E timoun nou yo demen? Hein? Kisa n rezève pou yo? Bagay nwit sèlman? Bagay plezi sesi sèks sèks yo. Sèks la son moman li ye l ap pase menn. Son menn konsèy m ka ba ou menn, eseye fokis sou peyi w, sou latè, sou agrikilti, sou travay menn. Afè w ap di bagay fanm, bagay fanm yo, pou mwen sa son vanite li ye. Kwè m menn. Chè Kama, ou gen rezon menn. Paske m pa kache di w frè m. M annik fin wè videyo a, m fè sa m ka fè menn apre sa. Sa pa nan tèt mwen ankò. Vwala. Ou wè bagay sa? Son plezi li ye bagay la, laponyèt w ap di a, on minit lè w fini, lè w gentan wè, poukisa w te fè l, poukisa w sesi. Mwen menm lontan m te nan bagay sa. Si w wè m vin pran konsyans, yow, li p ap mennen m ankenn kote menn. Afè bagay zen sesi, li p ap mennen m ankenn kote, m bezwen devlope peyi m menn, m bezwen avanse menn. Yow, Pòtoprens bloke la, m bezwen achte bagay mwen pou m mennen vi m menn, tout bon bagay yo pou m achte yo Pòtoprens yo ye pou yo vini, pil bagay byen chè, pil bagay ap pran bato, bandi kenbe nou, yow! Bagay yo anpil, èske w panse m ka fokis nan sa menn? M tou pa viv deja non peyi m ka al fokis nan pwoblèm sèks sèks, yow! Radòt wi menn! Ann eseye fokis sou peyi a menn, timoun yo ap boule vivan menn, bandi yo k fin pran peyi, talè w pral tande la, yo rive andeyò la, yo pran deyò tou menn. Sèl Miskaden w panse l ka fè yon bagay menn? Shit menn, yo, se nou menm pèp la ki pou met ansanm, ki pou chanje peyi a, ok? Monchè ou gen rezon menn. Monchè pase m yon mango papa. Yo. Men frè m, pran de sa yo, ban m al tcheke pou ou toujou men. Non, respè wi frè m, m p ap fè bagay sa ankò.